Direktè ULCC a, Jacques Hans Ludich, li mete yon dyare nan lari a. Mesye sa a ki ap dirije, ebyen ULCC ki se Unité de lutte contre la corruption, li ta sòti plizyè rapò kote anndan rapò sa yo, li ta ekri nwa su blan, gen de wo fonksyonè nan leta a, gen de nèg ak babin, de nèg, mes chers amis la famille, ki pa manje anyen ki frèt. Nèg sila yo y ap itilize pozisyon ke yo genyen antanke chèf, y ap itilize pozisyon ke yo genyen antanke lidè pou yo kapab finalman voye ti pèp la a la bouchri, pou yo kapab finalman itilize tout materyèl leta yo nan sa k gen pou wè ak enterè yo. Ebyen, se nan kad sa a, yon moun tankou Cholzer Chancy, li menm ki se depite, mes chers amis la famille, a plizyè repriz, li te prezidan chanm dè depite, Cholzer Chancy, ki se gwo antreprenè nan Ennery, mesye sa a ki touche pa flewo, ebyen arestasyon ke ULCC li ta mete nan lari a. Ebyen ayè ki te lendi 22 janvye 2024 la, se ta pral dènye fwa Cholzer Chancy ta pral pran wout lajistis e l pral pa gen pou l pa tounen lakay li. Ebyen kiyès Cholzer Chancy ye mes chers amis la famille? Cholzer Chancy, pou anpil moun, li son papa bon kè. Se sa k fè nou kapab remake, aprè arestasyon Cholzer, anpil moun nan Ennery, yo pral finalman pran lari pou yo kapab manifeste epi bloke tout vwa yo, yon mannyè pou yo ka mande liberasyon Cholzer Chancy prese prese. Cholzer Chancy, li se responsab yon pati politik ki rele Alliance pour une société sans exclusion, sa n kapab di ki rele ACA. Ebyen, misye ki te prezidan chanm depite a e ki fè 3 manda, mes chers amis la famille, nan palman peyi Dayiti. Nan kad ankèt ke yo ta mennen, yo ta konnen ke Cholzer Chancy se youn nan moun ki ta koupab nan kenbe materyèl leta. Cholzer Chancy se youn nan moun ki ta genyen, mes chers amis la famille, ebyen, afè gouvèneman an ki sere anba men l. Se pa mwen k di l, men se pito Jacques Hans Ludich pa rapò avèk, ebyen, inite ke l mete kanpe pou mennen ankèt, yo pral konnen ke Cholzer Chancy, li genyen materyèl leta nan men l. Materyèl sa yo ki ta sipoze retounen al jwenn leta imedyatman aprè Cholzer Chancy li fin kite pòs li ye antanke depite. Men malerezman, mesye a manje manje bliye, li sanble manje rès rat. Li pa pote materyèl yo ale. E materyèl sa yo, jounen jodi a, ki pral lakoz yon moun tankou Cholzer Chancy, li pral, ebyen, tonbe anba sanksyon lalwa. Li pral tonbe anba sanksyon, ebyen, jij Alduniel Dimanche. Nèg sa k pa manje anyen k frèt. Jij Alduniel Dimanche, pou afè materyèl sa yo, li mete manda dèyè yon pakèt bann gwo zotobre ankò. E nan jou k ap vin la yo, selon enfòmasyon ke n genyen, se pa sèlman, ebyen, Cholzer Chancy ki pral pran, ebyen, nan zatrap. Nou pral jwenn genyen Michel Joseph Martelly, bò kote pa l, ki kapab tonbe nan pano a tou. Nou pral jwenn tou yon nèg tankou, mes chers amis la famille, Youri Latortue, ki kapab tonbe nan pano a. Ebyen, jij Alduniel Dimanche, li menm ki ap enstwi dosye sou afè koripsyon nan peyi a, li pral vit konnen ke Cholzer Chancy pa moun ke yo te panse a. Ebyen, kite m di nou, Cholzer Chancy kiyès li ye egzakteman? Misye fèt 16 fevriye 1967. Donk 16 fevriye k ap vin la a, ap bay misye egzakteman 57 lane sou zo bwa tèt li. Èske 57 lane Cholzer Chancy a l ap pran l nan prizon? Ebyen, se enfòmasyon ke n ap chache pou ou. Ebyen, Cholzer Chancy, ki se yon òm dafè e òm politik ayisyen, ki te prezidan chanm depite a a 2 fwa, mes chers amis la famille, 11 janvye 2016 epi 13 janvye 2017, li te vis prezidan Asanble Nasyonal 50èm lejislati nan peyi Dayiti, li te depite INRI pou la premyè fwa an 2006 e li te reeli ankò 3 fwa nan menm pòs la. Ebyen se moun sa a lajistis mete men nan pat kasav li jounen jodi a. Na sonje m di nou, Cholzer li fè pati de AC ki se Action pour une société sans exclusion. Cholzer Chancy ki te egzakteman moun ki t ap dirije Parleman an, nan komin, eben, ann di, nan Ennery, nan depatman Latibonit, ki pa twò lwen de Gonayiv. Li gen papa l ki te kiltivatè, e l gen manman l ki te komèsant, sa yo rele machann nan, mes chers amis, an bon kreyòl. N ap pale de Cholzer Chancy. Ebyen, òm dafè sa a, toutfwa k ta pral konvèti tèt li an ajan de devlopman epi defansè komin li an sou sa k gen pou wè avèk enfrastrikti epi ekonomi, Cholzer ta pral fè klas li nan lise Fabre Geffrard nan Gonayiv. E l ta pral rantre pa la swit nan Pòtoprens, kote l ta pral kontinye etid li nan lise Petyon. Dabò, misye te enterese pa sa n kapab rele agwonomi. Donk tout rèv Cholzer se pou l te vin yon agwonòm nan peyi l. E l ta pral oryante l vit fè, mes chers amis, nan ane 90 yo, nan Institut National Administration de Gestion et des Hautes Études Internationales, ki se INAGHE, kote l ta pral dekwoche yon lisans nan sa k gen pou wè ak jesyon dè zafè. La m ap pale de Cholzer Chancy. Ebyen, li marye e l se papa 2 pitit. Cholzer se te kontab an chèf nan kotidyen L'Union. Ebyen, li ta pral kite pòs sa a an 1994 e li ta pral debite kòm asistan administratè nan Institut de Sauvegarde du Patrimoine National, sa n kapab rele ISPAN. E n konnen ISPAN, li gen kòm devwa pou l voye je sou tout, ebyen, sa k gen pou wè ak patrimwàn nan peyi Dayiti, tèlke Sitadèl, tout tèlke, ebyen, Palè Sans Souci, etsetera. Ebyen, Cholzer Chancy, li ta pral jwe gwo wòl anndan enstitisyon sila. M ap raple nou pase Cholzer jounen jodi a ki dèyè 4 miray. Mes chers amis la famille, answit, li ta pral ebyen soumèt li nan konpani petwolyè Texaco pou yon pwojè de stasyon de sèvis. Kote ke l pral finanse anviwon 80 pousan. Ebyen, stasyon sèvis sa a ki pral enstale epi depi ebyen an me 2002 nan Ennery, m di nou misye se yon gwo antreprenè, nan pye mòn Pilboro, mes chers amis, se la a stasyon sèvis sa a li pral ye. Men de la etan, Cholzer Chancy pral pase de karyè politik li, kote l pral vin eli depite pou premyè fwa e nan premye tou nan eleksyon jeneral an 2006 sou banyè Latibonit an aksyon, ki se AAA, yon pati rejyonal ke te depatman ojodi a ki rele Ayiti an aksyon, ki pou menm nèg sa a ki rele Youri Latortue. Yo chanje l de Artibonite en action, yo pase l de Ayiti an aksyon. Nan palman ayisyen an, Cholzer Chancy, li pral milite au sein du bloc Concertation des parlementaires progressistes. Kominèman, yo rele li CPP. Donk la, n ap pale de Cholzer Chancy ke yo arete jounen jodi a, mes chers amis la famille, pou afè koripsyon, pou afè materyèl Leta ki nan men l. E moun ki kenbe l la, se yon jij. Se yon moun ke lajistis bay dwa. pou komèt yon tèl ak? Ebyen, lè misye, ebyen, pou yon dezyèm fwa ou pral tande l, apre ke li fin sòti pou yon premye fwa, yon dezyèm fwa ou pral tande l, li pral fè pati, ebyen, kestè pandan, ebyen, plis de 3 zan. E l pral rekondwi nan menm pòs la, e yo pral renouvle l nan menm biwo a, menm manda a. 2 fwa eli a la 49èm lejislati, prezidan de komisyon ekonomi e de finans, se Cholzer Chancy, mes chers amis la famille, n ap prezante w. Ebyen, mesye sa a ki pase de prezantasyon, nan lane 2015, li te, mes chers amis la famille, eli. Ebyen, li te nan tèt, li te prezidan komisyon de lekonomi e de finans. E pou yon twazyèm manda konsekitif, 11 janvye 2016, li pral eli prezidan chanm depite a nan 50èm lejislati la. E 2 avril 2019, Cholzer Chancy, li pral anonse ke l pral demisyone o sen de pati Ayiti an Aksyon, ki se AAA a, ke l te fonde li menm avèk senatè Youri Latortue, avèk lòt, ebyen, moun ankò ki nan palman an, e l pral fonde Alliance pour une société sans exclusion, ki se pwòp pati pa l. Yon kesyon ke anpil moun ap poze, sa k gen nan pati yo konsa ki fè nèg ap plede fonde pati, mete pati kanpe sou pye? Gen anpil pati politik la a, yo donnen tankou djondjon. Èske se paske nèg yo gen yon sèten privilèj ke yo ka jwe lè yo prezidan, lè yo direktè egzekitif anndan yon pati ki lakoz y ap kreye pati konsa? Ebyen, li pral kite finalman, mes chers amis, Haïti en Action, li pral mete sou pye pati pa l, ki se Alliance pour une société sans exclusion, ki se AC. Ebyen, vwala, mes chers amis la famille, Cholzer Chancy pral reponn kesyon pou yon dezyèm fwa douvan jij k ap enstwi dosye koripsyon nan peyi Dayiti a. E n raple n byen, jij Alduniel Dimanche, li te mande nèg yo pou vin lakay li, vin reponn kesyon a titre de témoin. Oubyen pou yo konnen ki sa k genyen, poukisa materyèl sa yo, yo stil rete kanpe rèd tankou pikèt nan komin nou an, nan depatman nou an. Èske se paske yo an pàn, CNE pa vin chèche yo? Ebyen, gen ULCC li menm ki ta pral fouye bouch nan koze a pou l di ke materyèl sa yo ki nan men nèg yo, se de materyèl ke Leta li menm li te ba yo pou yo kapab finalman rezoud pwoblèm wout ki genyen nan zòn yo a. Apre sa, yo ta sipoze rapidman retounen materyèl sa bay Leta. Men gen anpil ladan yo ki kenbe materyèl yo, e selon ankèt nou mennen pa bò isit, nan San Limit Production, nan staff emisyon Analiz San Limit lan, nou jwenn ke gen de materyèl Leta ki ap lwe ak Leta ankò. Ahen, ou pa t konn sa? Ebyen gen de materyèl Leta ki ap lwe ak Leta ankò. Lè yo kenbe materyèl Leta, a chak fwa ke CNE bezwen fon travay, oubyen MTPTC bezwen fon travay, ebyen, yo bezwen materyèl sa yo, nèg yo, yo fè dil avèk menm enstitisyon ki te prete yo materyèl la, oubyen ki te ba yo l pou travay avèk li o pwofi de komin nan. Yo lwe l. E yo ap menm pwòp materyèl Leta a, m ap ban nou yon ti enfòmasyon ke nou pa t konnen. Nèg yo kreye des firmes de construction. Ou tande Olivier David? Ak menm materyèl Leta a, nèg yo konstwi des firmes de construction. Kòman w konnen yo fè l? Tout p ap kenbe yon sèl kou. Si Cholzer li gen bako lodè nan men l, Cholzer li genyen, ebyen, pèl ekskavatis nan men l, gon lòt ki pral genyen yon lòt materyèl nan men l, ki pral gen bouldozè nan men l, gen k pral gen pèl nan men l, gen k pral gen bourèt nan men l. Sa w tande a, yon moun, yon enjenyè ki gon, ebyen, yon firm de, ki gen pratikman yon chantye pou l fè, L ap kontakte nèg sa yo e y ap lwe l materyèl Leta. Ou poko janm pase sou yon tèren, ou wè materyèl Leta a kanpe, ap travay. Nan tèt pa w panse se Leta k ap frape, men non, ki bò sa frè m? Se pa Leta k ap frape, men se pito, se menm nèg sa yo, gwoup nèg sa yo ki kenbe materyèl Leta nan men yo, y ap fonksyone avè l, y ap fè lajan avè l. Ebyen, ayè la a, yo kenbe Cholzer, yo woule tete mesye a, hein, yo gade pou l wè si l gen testikil nan pantalon li, pou yo poze l kesyon. E vi ke yo te rele l yon premye fwa, li t al reponn kesyon, yon dezyèm fwa, yo rele l. Yo twouve ke pawòl yo pa koyenside. Se sa wi, lè w se vòlè, w ap bay manti. Paske, m sonje, gon otè ke m t ap li, malerezman m pa sonje non l, li di ke, il faut avoir bonne mémoire après avoir menti. Enhen, fòk ou gen bon tèt lè w fin bay yon manti. Donk, sa Cholzer te fin di nan premye odisyon an, se pa li l di nan dezyèm nan. Ebyen, jij la pral di, e, gason, en, en, m pa konprann ou. Apa w vire lang ou 17 fwa nan bouch ou avan w ban mwen yon repons ke ou te ban mwen deja, ou gentan bliye l. Yon kote y ap mare Cholzer. E bagay ki lèd wi. Y ap arete yon ansyen depite oubyen yon depite ki disfonksyonèl. Paske yo souvan di, depite un jour, depite toujours. Hein? Kòm yo di, être député ou sénateur, oubyen parlemantè, se kòm la franc-maçonnerie. Ou kapab egzèse l ankò, men w still toujou gen tit la. E bagay ki lèd, pou y ap arete yon ansyen palmantè devan madanm ni. Devan pwòp sekirite l, yo pa ka di non, yo pa pral avè l. Yo souvan renmen di, lè w bezwen gen rezon devan ravèt, ebyen se benyen w benyen pou l pa vin jwe nan afè w. Hein? Lè w bezwen gen rezon devan kras tou, se lave w lave afè w. Epi, Cholzer Chancy li menm, ki te konprann ke kouri a li menm t ap kouri pa t ap janm bouke, jij Alduniel Dimanche, li konvèti l an bon kourè, epi l di ann ale granmoun, m ap mete lamen sou ou. Pa bliye ke manda ke jij Alduniel Dimanche te voye yo, se pou l te envite nèg yo pou vin reponn kesyon. Dayè, lè ULCC t ap, ebyen, file manda bay moun, pa konn si se kout chans, ebyen, afè CNE a, l al tonbe nan men Alduniel Dimanche. Ki vin lakoz kounye a, jij sa a, m pa konnen èske l bezwen pwouve yon bagay. M pa konnen èske se paske l bezwen fè non l. Ebyen, dènye jou l yo la, depi fen ane 2023 pou rantre 2024 sa a, manman pitit se mare vant. Manman pitit se mare vant. ULCC lage dosye a nan lari. Ebyen, gen Bernard Sainvil, li menm ki ap distribiye dosye, tankou pate cho. Jacques Hans Ludich ki te fè premye travay pa l la deja. Ebyen, dènye tranch travay la, li tonbe nan men Alduniel Dimanche. Ta sanble, se youn nan nèg pou pa janm bat pou an afè avè l nan aparèy jistis la. E fò m di nou byen, gen gwo kout mal taye k ap fèt la a pou yo pa renouvle manda jij Alduniel Dimanche. An rezon paske gen nèg ki pral pran kòd toujou. Kote w wè Cholzer kòmanse, ebyen, al koupi a, ebyen, se pa sèl Cholzer ki pral la. Gen lòt moun ki prale tou. Hein? Gen lòt moun ki prale tou. Gon gwoup nèg la a ki prale. Lè w gen Jocelyn Privert, Michel Martelly, Lamothe, ou genyen, ebyen, ansyen premye minis tou, nan renmen Ayiti, Jean Henry Céant, ou gen Evens Paul. Yon pakèt bann nèg, gen Garry Conille tou k ap fon kout pye. Nèg yo ap mawon nan moman an, son pakèt manda k ap flannen ki poko ka ateri a destinasyon, men le jou ke yo ta jwenn nèg sa yo, m garanti w y ap met men sou yo menm jan ak Cholzer. Mande l kote materyèl la, ann di CNE yo, li pral di w ke l pa konnen. E aprè arestasyon, ou konn sa m renmen an, aprè arestasyon Cholzer Chancy, gen nèg la a, se yo k ap pwopoze tèt yo pou yo ale jwenn jij la. Paske yo wè ke jij Alduniel Dimanche, li pa sou jwe. O wi, gen nèg la a, se yo k ap pwopoze tèt yo pou y al, ebyen, kote jij la. Ay, yo te envite yo pou yo te vini, yo pa t vini. Hein? Yo te envite yo pou yo te vini, yo pa t vini. Men, vi ke yo pa t vini, ebyen, jounen jodi a la a, yo pral konnen rapidman, si yo pa vini, kafe yo, li ka koule ak ma, e sesi, kafe yo ap koule ak ma. E si m di nou, gen nèg la a, se yo k pot tèt yo ale, se paske m gen prèv a lapui. Oh, oh. Gen ansyen senatè, Willo Joseph. Misye se li k ap mache dèyè jij Alduniel Dimanche pou kounya. Ou tande m sa m di w lan? Gen Willo Joseph, pou kounya, se misye k ap mache dèyè jij lan pou kounya. Enhen. E kounya l sonje li te gen envitasyon. Ebyen, sa ki rive, ebyen, konfrè l la, sa ki rive zanmi l lan, li pa ta renmen l rive l. Donk, l ap pot tèt li ale. Ay, banb kamarad ou pran dife, ou sipoze mete pa w alatranp. Ebyen, se nan mete pa w alatranp, nou pral konnen ke yon nèg tankou Willo Joseph, se li k ap mache kounye a pou l al reponn kesyon. Yo te envite l, li pa t vini. E l te deklare ke yo pa rele gran, moun pa mache sou granmoun. Hein? Granmoun pa mache sou granmoun. Ebyen, ansyen senatè Willo Joseph, se li k ap flannen kounya. Hein? M ta pèmèt nou tande deklarasyon mesye a avèk anpil awogans. Nèg la fè wont sèvi kòlè. Hein? L ap fè wont sèvi kòlè. Se kòmkwa, si l pa t vini, yo pa ta ka vin pran l menm jan avèk konfrè li, menm jan avèk parèy li, Cholzer Chancy. Hein? Se kòmkwa, yo pa t ap ka vin pran mesye a. M ta montre nou, ebyen, towo a li menm k ap eseye fè wont sèvi kòlè. Donk, dosye yo ki konplike nan moman la. Bon, ann al tande avè m byen rapid, Willo Joseph k ap pale. Te mwen kòm mwen pa t touche de envitasyon dirèk, fòmèl, e ke m te pase, m te konnen kòman sa ye. Ou tande? Men malerezman, majistra a poko vini, oubyen m pa konn si l ap vini. Sa fè m deplase. Men nou wè nan òdonans, jij la ta mande pou mete manda damne. Se paske non m nan òdonans ki fè m pase pou m vin wè sa k genyen. Epi malerezman majistra a pa prezan. M pa gen pwoblèm. Si yo met non nan yon bagay, ou pa gen anyen pou wè avè l, ou pa bezwen avoka pou sa. Yon nèg vin kot jij lan, epi l ap di w men sa, men sa, epi w ap di l. Kounye a, mande tèt ou, èske menm jij sa a, an montre nou foto, foto motherfucker a. Ay, nèg la, e bon, se kòmsi afè ti nèg gen mistè. Nèg yo pral eseye jwenn jij la an katimini, men erezman chinwa yo la. Erezman èg yo la, y ap veye. Gen jij Alduniel Dimanche li menm ki di li pa pran nan kou pa konprann sa a. E kounye a l sonje jij la te bezwen l. Donk li chwazi, enben se lè l vle, lè l pi pito, li pral rankontre jij la. Hein, majistra a pa t la. Lè l te ba w randevou, lè l te disponib ou pa t la. Donk ou menm se kounye a ou disponib, ou vin lè w vle, li menm li pa la tou. E sa wi. Li menm li pa la tou. Pa bliye l te ba w randevou deja, se ou k pa t deside vini an bon granmoun. Kòm ou pa t deside vini, ebyen malerezman pou ou, lè w vini an, li pa la. N ap pèmèt nou tande, nan, kontinye tande avè m, men ni, men towo a, men chat boure a, èks senatè Willo Joseph. Ann tande sa. Envitasyon dirèk, fòmèl, e ke m te pase pou m te konnen kòman sa ye. Men malerezman, majistra a poko vini, oubyen m pa konn si l ap vini. Sa fè m deplase. Men nou wè nan òdonans, jij la ta mande pou mete manda damne. Se paske non m nan òdonans ki fè m pase pou m vin wè sa k genyen. Epi malerezman, majistra a pa prezan. Sa fèt, mes chers amis la famille, pandan yon nèg tankou ansyen depite nan komin Inri, nan depatman Latibonit peyi a, pa twò lwen de Gonayiv. Epi Cholzer Chancy fin pran kòd pa l la, bab kamarad li pran dife, l ap mete pa l alatranp. Malgre yo te voye envitasyon ba li, li pa t vini, men kounye a, se li k ap pot tèt li vini. Paske, jij la di w li menm gen tout fason manje manyòk anmè. A wi, gen tout fason pou manje manyòk anmè. Ou ka fè kasav avè l, w ap fè farin avè l, w ap fè sa w, gen tout fason pou manje l. Li te mande nou an bon zanmitay. Li te mande nou pou n te vin reponn kesyon. Vin di kòman materyèl Leta jiskaprezan l fè lakay nou toujou. Nou pa t janm vle vin reponn. Ebyen jounen jodi a, l ap fè nou mache dèyè l tankou ti chen. Ann al kontinye tande deklarasyon Cholzer, ann di ansyen senatè Willy Joseph tande. Non bagay, ou pa gen anyen pou wè avè l, ou pa bezwen avoka pou sa. On nèg vin kot jij lan, epi l ap di w men sa, men sa, epi w ap di l de quoi il en est, ou pa bezwen avoka pou sa. Ou pa bezwen temwen? Pa fòseman. Ban m di w, m se yon òm de lwa. Ok, se Willo Joseph. Sa vle di si m fè yon bagay ki grav, m ap tou mawon. Men si m pa fè anyen grav, m ap vin kot jij la san pwoblèm, menn. Men ULCC nan rapò la, li di. ULCC betize l ap betize. Kòmsi ULCC ap fè bagay patipri, chwazi moun pou detwi, pwoteje lòt, se sa l ap fè. Senatè, yo di konsa ou gen yon lodè katèpila. Gen yon lodè mayisad lontan, depi 2016, lodè a mayisad. Kot lodè sa? Li la l an pàn, CNE te sipoze voye chèche l, paske se yo. Nou tande? Lodè a la, li an pàn. Fè m konfyans, lodè sa ki an pàn nan, ou ka sezi wè se pou yon senp ti boulon. Ou ka sezi wè se jis kawotchou machin nan ki plat. Oubyen ou ka sezi wè se jis yon pwoblèm lwil li genyen. Donk selon senatè la, se pa li ki pou pote l sou do l. An di, li pa ka pote l sou do l, pote, si yo vle a vin dèyè l. Men èske w te fè yon rekèt ou menm pa devan tribinal ou pa devan ebyen enstans konsène yo pou te di ke men materyèl la la a, CNE pa vin pran l. Donk mwen m lave men m tankou Pons Pilat nan afè sa a, m pa konn anyen. Men pandan l rete la a, de tanzantan, nou pral, n ap pran yon ti boulon, n ap pran yon ti boulon, n ap pran yon filtè gaz, n ap pran yon filtè lwil, n ap pran de twa kawotchou. Epi sa w tande a, materyèl Leta li menm ki ap rete kraze pandan ke genyen lòt bidjè ki pral fèt pou yo reyachte lòt pandan ke sa yo te ka just fon ti sèvis ladan yo. Men vi ke nou kenbe yo nan men nou, nou pa pote yo, ebyen, nan kote pou yo mete yo, nan lokal CNE, pou yo anba je Leta, pou yo anba je enstans konsène yo. Konsa, yo ap fon koudèy pou gade yo, vi ke nou kenbe l, sa k pa la pa konte. Men, se nan sa k pa la pa konte ki lakoz, se paske chak 6 mwa, chak 3 mwa, chak ane, nou reyachte, n ap reyachte menm materyèl ki la deja yo. E lè n ta wè menm materyèl ki lakay nou yo, Leta reyachte yo, nou tou kenbe sa k nan men nou an, nou fè biznis avè l. E m di nou, anndan platfòm sa a, nou mennen ankèt nou, gen de nèg ki ouvri de firm de konstriksyon sou tèt materyèl Leta e k ap lwe Leta materyèl ankò. Hein? Will Joseph, se youn nan moun, wi, ki gen materyèl Leta nan men l, wi. On lodè katapiya nan men misye. E gen konfrè l, men ki gen nenpòt 5 materyèl Leta nan men l. Antouka. Epi misye a parèt pou l di, kòm mwen non m te nan yon rekèt, non m te site, mwen vin gad sa k genyen. Manti, yo te rele w deja, e pè w pè, ou vini. Just ou santi, ebyen, vant ou ap bouyi. Machann daypè a, li pa pase kèk tan. Ou oblije al fon koudèy, al fon gad sa k genyen. Se pa okenn, ebyen, rete w rete, ou tande non, ou tande non. Yo te envite w deja, ou pa t vini. Menm jan avèk Cholzer Chancy, yo te envite l, li t ap fè ridikil, li pa t vini. Premye fwa l vini, yo voye l ale, dezyèm fwa yo kenbe l. Yo arete mesye a devan madanm ni. E gwo zen. Yo arete mesye a devan madanm ni. Bagay ki lèd wi. Pou granmoun. Pou granmoun. Pou y ap arete w devan madanm ou. Devan sekirite w. Ke w ap peye. E moun Enri pral pran lari. Yo pral di libere. pou libere kiyès? Libere Cholzer Chancy. E yo konn trè byen ke materyèl Leta nan men Cholzer. Men yo mande libere l. Ebyen, nou pral wè, genyen ansyen senatè Wilot Joseph li menm, ki santi ke, ebyen, bab kamarad li pran dife, li kouri, l al reponn kesyon pa l. Ann kontinye tande. Oh, pwoblèm teknik. Pou m vin wè sa k genyen. Epi malerezman majistra pa prezan. M pa gen pwoblèm. Si yo met non nan bagay, ou pa gen anyen pou wè avè l, ou pa bezwen avoka pou sa. On nèg vin kot jij. Yo toujou inosan. Epi l ap di w men sa, men sa, epi w ap di l de quoi il en est. Ou pa bezwen. Yo toujou inosan. Se lè 4 la mare 14, ou pral tande, yo te envite m, men kòm m konnen m pa gen anyen pou m wè ak sa, m vini. Hein? Yo toujou inosan. Mwen m pa konprann kòman fè palemantè Ayiti, yo toujou ap fè yo abi. Nèg sa yo, yo genlè yo pa gen chans menm. Yo toujou ap fè yo abi. Antouka. Pa fòseman. Ban m di w, m se yon òm de lwa. Ok, se Wilot Joseph. Sa vle di si m fè yon bagay ki grav, m ap tou mawon. Men si m pa fè anyen grav, m ap vin kot jij la san pwoblèm, menn. Men ULCC nan rapò la, li di. ULCC betize l ap betize. Kòmsi. Mesye a di, kanmenm, se Wilot Joseph. Si m ta fè yon bagay ki grav, m ap tou mawon. Bon, kote w pral pase? Bon, ou pa ka sòti, frè m. E 37 manda, wi. E 37 manda. Ok, e 37 manda yo lage la a, se Interpol ki dèyè w. E kòmsi yo pran moun pou enbesil. Ou pa ka mawon, ou p ap mawon. Ou pa ka mawon, ou p ap mawon, men se pa ou pa vle mawon. A di, ou te ka mawon, ou pa t ap mawon? Ok, ou menm, ou menm Cholzer, si l te ka mawon, ou pa t ap mawon? Ou t ap pran kòd sa m wè Cholzer pran an? A wè. An, mezanmi, ann pa pran pou, ann pa pran les enfants du bon Dieu pour du canard sauvage. Ann serye. Rendez-moi fou ou sage. M si e sèten ke si Cholzer te ka mawon, li t ap mawon. Men vi ke jij Alduniel Dimanche li pran devan, li lage Interpol dèyè nou, nou pa ka mawon, ou oblije pot tèt ou vini nèg. Ok nèg pa, ou oblije pot tèt ou vini, ou pa ka mawon. Oh se Wilot Joseph, si m te ka, si m te fè yon bagay grav m t ap mawon. Detouneman byen leta, detouneman byen piblik, li pa yon krim. Li pa yon krim. Ann serye mwen. Donk ou pa ka mawon, ou p ap mawon. Donk pa vin di m si w te ka mawon, ou t ap mawon Jerry. Ou gen Interpol dèyè w, ou pa ka fè yon pa, ou oblije ret la. Depi yo pran yon sèl grenn soulye, w ap danse dans lan jan w kapab. Pri chwazi moun pou detwi, pwoteje lòt, se sa l ap fè. Senatè, yo di konsa ou gen yon lodè katèpila. Gen yon lodè mayisad lontan, depi 2016, lodè a mayisad. Kot lodè sa? Li la lan pàn, CNE te sipoze voye chèche l, paske se yo ki te pote l vini. Se yo ki te pote l vini, se te pou depite a yo te pote l an 2016. Lè m vin senatè an 2017, e mwen kontinye travay avè l. Kounye a l an pàn. Yo rapatriye baskil yo, lòt materyèl yo, yo kite l la, yo pa janm vin pran l, yo pa vin ranje l. Se yon bagay senp. Kidonk CNE te sipoze vin pran materyèl li si l bezwen l, se pou li l ye. Ou pa konprann? E m mande yo vin ranje l, yo pa vini. M mande yo vin pran l, yo pa vin pran l. Alò, ou panse m ka pote l sou do m pote nan CNE? Se CNE ki gen lobòy. Se sou yon lobòy yo te pote yo vini. Se sou lobòy la pou l al chèche l. Se pou li l ye. Epi tou, tout sa w wè k ap fèt la, yon bann bagay sinema radòt. Paske si aparèy CNE nan men yon moun, li pa vle ba li l, Leta, y ap pran lajistis, lapolis, y al chèche l. Si yo pa vle ba li l, paske se pou Leta l ye. Ale wè l kanpe nan lari. E nan tout peyi a, yo nan lari, abandone. Enstitisyon sa a, TPTC, bon, sa yo merite chanje, paske yo pa itil anyen. Paske tout materyèl Leta ap peri nan tout lari. Yo pa fè anyen avè l. Men senatè, pandan w parèt la w pa gen avoka, w pa pè pou jij la te pa tou mare w? Sa sa fè li mare m. Jij la mete m nan prizon, aprè sa l ap lage m. M pa fè anyen de mal. Nèg yo pa pè prizon non. Sa sa fè si yo mare w? E kòmsi mare a se yon bagay konsa konsa. Yo souvan renmen di, se fanmi vòlò k konn wont, vòlò pa konn wont. Mesye a deklare, si yo vle mare l, ke yo mare l. Apre sa, y a libere l, prizon pa simityè. Men vi ke l konnen li pa fè anyen ki mal, li pot tèt li vini. Manti, Ou pa ka mawon, pa mawon. Ay, si w te ka mawon, ou t ap mawon deja. Foto w, dosye w, tout nan imigrasyon e emigrasyon. Foto w, dosye w, tout nan men Interpol. Donk, ou pa ka mawon, pa mawon. Ebyen, sa k rive Cholzer a, jounen jodi a, si l te ka wete kò l, li t ap gentan retire kò l. Li t ap gentan retire kò l. Mwen non. An kòmsi pou m fè yon bagay mal epi m vin kot jij la? Men se yon piyay. Depi m vini pase pa gen anyen monchè. Ki bagay kòripsyon sa monchè? Yon materyèl an pann yon kote pou al pran pou kòripsyon. Sa k kòripsyon an? Sa w antann pa kòripsyon? M se Leta. M se yon senatè de la Repiblik, e pa vre? Se te yon depite an pòs ki te pran materyèl Leta pou fè travay popilasyon. Men se sa l ye, materyèl Leta pou fè travay popilasyon. Li nan men yon depite, li nan men yon senatè, e pa vre? Kòripsyon ki sa? Senatè a vann li. Li nan ah. Senatè a fè moun kado l. Apa yo kanpe la tout kote, sèk a Kavajal, Tomond, Piyon, tout kote, Lelavach yo kanpe. Sa k pase la? Kòripsyon ki sa? Gon pyès ki retire ladann yo vann? Ou wè nèg yo betize y ap betize menn. Se pa gen peyi. Si te gen peyi, direktè Etrizè pa t ap kontinye ranse konsa menn. Se pa gen peyi ki fè nèg ap betize a moun konsa. Misye estime ke Jacques Hans Louis Joseph, ki se direktè ULCC a, se ranse l ap ranse, se betize l ap betize, se paske pa gen peyi ki fè misye nan figi moun toujou. Se kòmsi si te gen peyi, on nèg tankou Wil Joseph, li t ap nan figi moun. On nèg k ap bay fo dokiman sou deklarasyon patrimwàn, se kòmsi si te gen bon peyi, Wil t ap nan figi moun toujou. Èske n sonje, mwen te di nou, menm Wilo sa a, li te pran grefye, ebyen, tribinal premyè enstans nan Ench ou Akayè m kwè, pou l kapab, ebyen, falsifye dosye pou li, pou l al remèt ULCC, an konprenan ke li fè deklarasyon patrimwàn li. 90 jou anvan w antre, 90 jou apre w fin sòti. Se sa lalwa di. Donk, si te gen bon peyi, on nèg tankou Nenel Cassy, li t ap nan figi moun toujou. Donk, pwoblèm nan, se pa palmantè yo, men se pito direktè ULCC a. Donk, mwen m panse la a, apre deklarasyon ke Willo fè la a, fòk mesye yo pran responsablite yo, ebyen ogmante sekirite direktè ULCC a, paske dèyè deklarasyon sa a, gon gwo pawòl ki sere, gon gwo aksyon ki ka koze. Yo ka twouve ke, ebyen, Jacques Hans Louis Joseph, se anmède l ap anmède yo, ou ka sezi wè lavi mesye sa a, wè la, nou ka fin avè l. Si Jovenel Moïse, ki te Jovenel Moïse, ki te prezidan de la Repiblik, yo rantre lakay li 7 jiyè 2021, yo asasine l nan eta m wè yo te fè l la, m panse ke direktè ULCC a, aprè deklarasyon, wi, aprè deklarasyon Willo Joseph la, yo ta sipoze, ebyen, poze misye kesyon. Èske l gen pwoblèm pèsonèl avèk direktè ULCC a? Ki fè li estime si te gen peyi, e pa li k t ap nan figi moun jounen jodi a. Ban m fè n tande ankò deklarasyon. E pa mwen k ap, m pa vin la pou m jakase. Ann tande sa mesye a di. La tout kote, sèk a Kavajal, Tomond, Piyon, tout kote, Lelavach yo kanpe. Sa k pase la? Kòripsyon ki sa? Gon pyès ki retire ladann yo vann? Ou wè nèg yo betize y ap betize menn. Donk, li, a di, pou te gen kòripsyon, fòk yo te retire pyès pou yo te vann, fòk yo te pran pyès, yo te vann machin nan, fòk yo te vann, oubyen fòk yo te lwe l ak moun, bon nou fè l. Kòman pou nou te fè l la ankò? Hein? Ann tande sa. Direktè ULCC a pa t ap kontinye ranse konsa menn. Se pa se pa yon peyi ki fè nèg ap betize a moun. Direktè ULCC a pa t ap kontinye ranse konsa. Se paske pa gen peyi. E deklarasyon Willo Joseph wi. E pa mwen k ap pale. Men se Willo Joseph ki estime ke yon nèg tankou, ebyen, Jacques Hans Louis Joseph, se yon nèg k ap betize. Enben, jan m wè a la, poukisa Willo Joseph pa atake l an jistis? Pou difamasyon? Pou akizasyon? Hein? Ann fè sa non. Si ou estime ke, wi, enben, Jacques Hans Louis Joseph ap bay manti, Ou ka sèlman ale nan yon tribinal, voye manda bay mesye a, kòm moun, ebyen, ki ap fè difamasyon. E la, nou pral konnen, avèk prèv a lapui, kisa dosye a ye. E sesi, nou rete kwè ke si aprè ankèt fin mennen, dosye yo vini pa ou devan, ebyen, e tribinal, ebyen, yo fè sa n kapab rele yon apèl pou nou vin pale, pou nou vin di sa koze a ye, nou pa aksepte vin reponn kesyon. E jij Alduniel Dimanche, bò kote pa l, li pral transfòme manda sa yo an manda rale mennen vini, sa yo rele an bon fransè a, mandat d'amener. Manda darè tou. Wi, arete nou la a, pran nou, fè nou vini. Pote l ban nou pou n poze kesyon. Ou kwè jiska prezan, gen ansyen senatè Youri Latortue. Dènyèman la a, yo mande mesye a pou l vin reponn kesyon, vin di de twa mo, hein, vin di de twa mo ak lajistis sou afè Aboulò a ke n ap vin sou li talè. Mesye a ekri majistra a, oubyen l ekri tribinal la pou l di ke l p ap ka vini paske gen ensekirite nan peyi a. Depi kilè Ayiti te stab o nivo sekiritè? Depi kilè? Donk, mesye, y ap chache alibi. Hein? Y ap chache, men, pawòl pou yo konvenk jij la. E nan jou k ap vin la yo, nou ka sezi wè dezyèm ansyen palmantè ki pral genyen de men l dèyè do l e menòt ladan l, se pral yon nèg tankou Youri Latortue. E pa bliye, ni Youri Latortue, ni Cholzer Chancy, se de nèg ki genyen menm pase. Dayè, yo, ebyen, Cholzer se kofondatè pati, ebyen, politik AAA, Ayiti an Aksyon. Lè m ap kòmanse emisyon an, m di nou sa. Ebyen, de nèg sa yo, yo pral gen de grenn pye yo la a, nan yon sèl grenn soulye. Arestasyon Cholzer a, se youn nan, ebyen, arestasyon ki fè moun ap reflechi e ki fè nèg kounye a, y ap monte desann douvan jij. Hein? Kòm nèg la di, ebyen, Jacques Hans Louis Joseph kòm direktè ULCC, se jakase l ap jakase. Se yon nèg, ebyen, ki ap voye pawòl anlè, se ranse l ap ranse. Poukisa ou vini? E pou w te rete? E pou w te rete? Oubyen, kòm ou di, si w te konn w fè yon bagay ki grav, ou t ap mawon, mawon m wè w. Pou m konnen, èske Entèpòl se dwa manman w, dwa papa w li ye? Pou m konnen, èske, ebyen, imigrasyon ak emigrasyon ki gen dosye yo devan yo a, èske yo menm, se yo k ap dirije yo? Tout moun, non, yo pa janm tcheke m. Y ap voye moute, yo pa janm tcheke m. E yo pa bezwen tcheke m tou. Se sè nèg te pot materyèl ale, ke l al chèche l, la, yo bezwen kontakte m fè. On peyi rizib, man. Kòmsi nèg yo ap fin a peyi a, redwi peyi a. Konprann? Paske sa k pase? Si w prete m on machin, machin nan la, ou vle pran l, w ap vin pran l. Si m pa vle ba w l, w ap vin chèche l epi w li, pa vre? CNE prete on ansanm de depite machin, senatè pou fè travay popilasyon. Jodi a la, yo an pàn, CNE gen pou devwa fè direksyon TPTC ki nan depatman yo, paske CNE se sou kont TPTC li ye, e TPTC ki chèf li. Enben, nan chak depatman, gen yon direksyon depatmantal TPTC. Èske te wòl depite a tou pou l te prete materyèl Leta a? Wòl tout chèf nan peyi a nèt, kazèk, azèk, majistra, menm ou menm ki yon senp sitwayen, si gen yon pwoblèm la, ou ka mande nenpòt enstitisyon vin ranje l. M pa byen di w pou yon leta monchè. Mwen menm demen maten m ap senatè de la repiblik depi gen eleksyon ou konnen m ap fè dekabès. Oh! Lè sa m ap pran 50. Oh! Tande yon deklarasyon. Hein, bon, eh, eh. Èske talè lè m t ap tande l la m te mal tande? Mesye a di si gen eleksyon, nan demen maten ankò, l ap senatè de la repiblik e l ap pran 50 materyèl leta. A nèg sanwont papa. Oh, oh. Pou ou tande deklarasyon sa Théodore? Willo Joseph wi. Li di ke yon nèg tankou Jacques Louis dit Joseph, se ranse l ap ranse, se yon ti vagabon ki fin manje 2 grenn diri, fal li rèd, epi l sòti rapò. Mesye a di, e paske pa gen peyi ki fè Jacques Hans Louis Joseph ap ranse nan figi moun. E lè yo poze mesye a kesyon, ou konn sa l di? Demen maten si gen eleksyon, l ap poze kandidati l kòm senatè e L ap senatè de la Repiblik. Anplis de sa l te prete deja yo, l ap prete 50. Alo, ou gen rezon frè m, pa gen peyi vre. Pa gen peyi vre. W ap fè de kabès, w ap prete 50. Ah. Wòl depite a tou pou l te prete materyèl. Tèt chaje. Wòl tout chèf nan peyi a nèt, kazèk, azèk, majistra, menm ou menm ki yon senp sitwayen, si gen yon pwoblèm la ou ka mande nenpòt enstitisyon vin ranje l. M pa byen di w pou yon leta monchè. Mwen menm demen maten m ap senatè de la repiblik, depi gen eleksyon ou konnen m ap fè de kabès. Lè sa m ap pran 50. L ap pran 50. Pou m kontinye, m ap pran 50 pou m fè travay popilasyon, kòman kenbe l la? Sa w ap met nan bouch mwen la? Ou pa k ap fè m pale tenten monchè. Oh! Sa ki ULCC a? ULCC se yon enstitisyon ki te sipoze fè bagay ki bon. Yo p ap fè bagay ki bon. Ok, y ap fè rizib, y ap fè bagay patipri. Sa Martelly gen pou wè avèk CNE? Sa Privè gen pou wè avèk CNE? Sa Lamothe gen pou wè avèk CNE? Yo te mete yo nan rapò a? Se betiz y ap betize. Mes chers amis la famille, bagay yo konplike. Gon sèten Emmanuel Olivier, qui n'est pas Olivier David. Te di li ka fout misye deyò nan fanmi an deja. Yo te radye Emmanuel Olivier nan fanmi an. Donk, nan moman n ap pale la a, selon ankèt ke nou mennen, se neve Cholzer Chancy misye ye. Tande byen wi. M pral ban nou enfòmasyon, m pral ban nou detay. Misye se neve ansyen depite a 3 repriz komin Ennery nan depatman Lartibonit peyi a, a kèlke minit de Gonayiv, site endepandans lan. Ebyen, se Cholzer ki te mande alepòk avèk prezidan an plas la pou te bay mesye sa a, ki se Emmanuel Olivier, pou l te mennen yon komisyon pou te restriktire CNE. Ou sonje Olivier? E zanmi w, e pa kouzen w, e pa moun ou? Wi. Men lè sa a, etan done ke misye se architèk, li etidye achitekti. Fò n tande byen. Ebyen, kòm nou konnen pa bò isit, nan peyi papa Desalin nan, anyen pa fèt gratis, Théodore. Oh, ou ta di m pote yon ti dlo pou ou, demen maten m pa di w, m pa di w pote yon bokit dlo mwen menm. Ebyen, lè Cholzer mete neve l nan pòs sa, se paske l gen yon redevans. Sa e klè. Ann rele chyen an chyen, ann rele chat la chat. Gon lajan k ap vini, k ap debloke, fòk Cholzer jwenn pa l. Ay, isi ba, nèg yo achte pòs. Menm jan yo achte eleksyon nan men ti pèp la, yo achte pòs tou. Ou pral sezi, lè m di w yo achte eleksyon nan men pèp. Hein, yo achte eleksyon nan men pèp. Ou pral sezi. Men, lè nèg la vin ak yon biyè 1000 goud, li ba ou, li achte kat elektoral ou a, se paske l konnen, aprè lè w fin vote l, biyè 1000 goud sa a, li pral konvèti an giyon pou ou, an rigwaz pou ou, men pito, li pral li menm ogmante sa l genyen kòm lajan nan bwat li. Men Emmanuel Olivier, ki te nan tèt komisyon sa a pou restriktire CNE, ebyen Emmanuel sa a, se ta fanmi misye. E se ta pou menm materyèl CNE sa yo, jounen jodi a, yo depoze lapat nan kòlèt mesye sa a. Ansyen depite a 3 repriz. Granmoun ki non w. Hein? M kwè fevriye, 16 fevriye k ap vin la a, ap bay misye egzakteman 57 lane. Epi moun nan Ennery pral pran lari pou ap manifeste mande libere l paske yo estime ke l se yon papa bon kè. Yo estime ke li se yon papa bon kè, donk yo mande libere l prese prese. Donk nan moman n ap pale la a, dosye yo konplike pou ansyen depite a. Ansyen depite a, dosye yo konplike pou li. E misye pase premye nwit li dèyè bawo. Premye nwit li dèyè bawo, devan madanm ni, pou materyèl leta ke ou te prete, ou te sipoze remèt. E sa bèl la, n ap lwe materyèl yo, n ap pran pyès ladan yo, e a pou la premyè fwa. Si rapò sòti, si CNE sòti rapò, se paske gen plent ki pote. E si gen plent ki pote, antanke inite ki la pou konbat koripsyon, fòk li, ebyen, fè di plis la. Etan done ke yo di ke Jacques Hans Ludich se jaka e ranse l ap ranse. Men apre deklarasyon Wilot Joseph, yo sipoze finalman, mes chers amis la famille, ogmante sekirite e direktè ULCC a. Misye a di se ranse l ap ranse, se paske pa gen peyi, e l deklare ke l ap tounen senatè ankò e l ap pran 50 fwa sa. Sou pretèks ke li pral fè travay pèp la. Bon, sa k nan men w yo, konbyen travay ou fè avè yo deja? Kesyon n ap poze. Si yon moun la konn konbyen travay Wilot Joseph fè ak materyèl leta ke l te gen nan men l yo, ekri mwen nan espas kòmantè a. Mwen m pa gen pwoblèm. Si materyèl ki nan men w yo, ou travay avèk yo, ou pote fwi avèk yo, vas-y. Vas-y bro. Kontinye. Kontinye pran materyèl leta pou fè travay pèp la. Men si w pran yo pou w ka lwe avèk des firmes de construction, sou pretèks ke ou se senatè, ou se depite, ou pran sa w gen kòm stati anndan peyi a, monchè, y ap kontinye mare nou, menm jan avèk ansyen depite Cholzer Chancy. Y ap kontinye mare nou. E nou pral gen yon nèg tankou Michel Joseph Martelly nan jou k ap vin la yo, Privert nan jou k ap vin la yo. Dè nèg yo pa ka vwayaje, yo pa ka ale okenn kote. Paske dosye yo lou sou do nèg yo nan moman n ap pale la. Hein? Dosye yo lou sou do nèg yo pandan n ap pale la. Men materyèl leta sa a ki fin kraze, raje fin monte sou yo, w a di ba yo simen angrè, fò nèg yo di kote yo sòti avè l, kote, poukisa yo pa pote l ale. Donk se sa k fè ULCC l ap met baton nan wou nèg yo jounen jodi a, mes chers amis la famille. E nou pral gen yon nèg tankou Men jij Alduniel Dimanche an bon papa. Hein? Jij Alduniel Dimanche an bon papa. Li menm ki di, en, m fè pati de aparèy jistis la, m pa ka kite sou oken ka, oken pretèks ke nèg pa bò isit pase l anba pye, ban m fon kout fil, ban m fon bagay. E nou pral jwenn, mes chers amis la famille, mesye a ki jiskaprezan k ap pote fwi. Dosye ansyen senatè Youri Latortue a, se menm toujou bagay dosye koripsyon, men sèt fwa si, gen yon sèten Aboulò ki fouye pye l nan tchaka. Kòman misye rele ankò Olivier? Kòman bon non misye rele ankò? Aboulò. Hein? Kòman? Barthélemy. Barthélemy tounen, mesye, men, bon la, misye fouye pye l nan tchaka, m di w, Théodore. M ta wè foto Barthélemy, m ta montre nou, m ta wè foto misye, pil zam li pase nan kou l. Ou mal pou konnen si misye pa youn nan moun ki touye Jovenel. Ou mal pou konnen. Pou zam mwen nan men misye la a, ou mal pou konnen si misye pa youn nan moun ki ta, ebyen, touye Jovenel. Oh, oh. Na, na, bon, sa, bon, sa, e pa, bon. Aye nèg la, bon, nou moute la, nou moute non. Montre towo a. Ok. Nou pral dèyè w la. Nou pa pa ajenou. Nou gen materyèl pou sa. Junior Barthélemy, mes chers amis, alias Aboulò, ki sòti nan Raboto, e n konnen depi n di Raboto, depi n di Youri Latortue, ou di Raboto, e si w di Raboto, ou di Latortue. Deklarasyon Barthélemy an, nou genyen l. Ay, chinwa nou yo la, y ap pote enfòmasyon pou nou. Men sèt fwa si, se nos confrères nan Boukante Lapawòl ke nou salye Ismaël Valestin. Nou salye jounalis kalifye sa yo, ki ap fè yon travay enpekab. Chapo mesye. Ta fè entèvyou avèk Junior Barthélemy. Ann al tande. Ann al tande deklarasyon Junior Barthélemy. Depi 20 lane k ap batay ak zam nan men l. Ki fè pati de AAA. Antanke senatè de la Repiblik, antanke moun ki la pou kapab fè respekte lalwa, nan ki kole grenn mwen te ye ak bandi? Jiskaske pou bandi a ta rantre nan pati politik mwen. Théodore. Hein? Granmoun nan gon bagay yo konn di wi, si pa gen sitirè, pa ka gen vòlò. Antouka. Deklarasyon Aboulo. Aboulo, Aboulo k ap pale avè m la. Oh mesye, apa Ismaël nèg la, e nèg Gona, apa konn nèg yo? Yo di m zam ki nan men w nan kote w jwenn li ou menm. Se yon oditè Gona, yo di m zam ki nan men w nan kote w jwenn li. M ap di w sa, m ap di w sa patizan. Ou wè mwen menm, mwen fè, mwen menm fè batay 2004. M pa t janm gen, m pa t janm gen moun ki te Oh, Abolo ki laj, Abolo ki laj ou? Tande. Kòman? Ki laj ou? Ki laj mwen? M gen 35 an. Ou gen 35 an. Lè m t ap, lè m t ap batay, lè m t ap batay 2004, lè m t ap batay 2004 e timoun piti m te. Men ou te piti, ou te piti anpil wi, paske sa fè 2004 a nos jours, sa fè egzakteman 15 an wi. Sa vle di depi 20 an ou gen zam nan men w? Ban m di w, m pa gen zam nan men m depi 20 an. M ap di w sa, mwen, mwen menm, m te, m te, m pa t gen lespri, m te gen zam nan men m 2004. M te fin fè yon batay, m te nan dezameman, m te remèt zam mwen. E sa w gen nan men w kounye a, kote w jwenn li? Èske ou ka moutre m yon foto, prèv ke Ah, misye fò, misye fò wi, se yon oditè k di l wi. Oditè a bay manti wi. Oditè w bay manti tande. Non, ou byen, wè, ou tande sa w di wi. Men li di l manyen zam. Non, li di l manyen zam. Non, li te gen, li te gen zam an. Men li konfime. Li te gen zam an 2014. Wi, men li konfime. An 2004. Wi, li konfime gen zam. An 2004. An 2004, li di li remèt zam nan. Men gon pwovèb ki di bòs vann zouti l pa bliye metye. Non, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Li di, non, nèg la di li te gen zam. Li te gen zam an 2004. Ah, bon, li konfime. Non, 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 non. Sa, sa, non, sa m pa dakò. M asime l. Li remèt tout zam yo? Non, li di. Li remèt tout zam yo? E li di l remèt zam nan, Ismaël. Ok. Oditè a konfime misye rele Aboulò. Non, misye di ke li te gen zam an 2004, li remèt li. Ay bay tout? Oditè di w, m gen zam, m gen zam. Abolò, ok, ok. Abolò, gon zam, yon zam 2019 la la. Abolò konfime ke li te gen, li te konn manyen zam an 2004, li remèt zam nan nan dezameman, nan Raboto gen zam, men li menm li pa di l genyen, men l konnen Raboto genyen. Ban m mande Abolò sa, ban m mande Abolò sa. Kisa w konnen de atak ki te fèt sou polisye ki t al nan BNC yo, Abolò? Atak ki te fèt sou polisye t al nan BNC? Pa gen atak ki te fèt sou polisye t al nan BNC. M ap di w sa klè, klèman. Sa k te pase, eksplike n sa k te pase a, Abolò. Eksplike n sa k te pase a. M ap eksplike w sa k te pase. Ok, n ap swiv ou, n ap tande w, n ap tande w. Men, polisye yo, yo gen, yo gen kòb yo nan labank, yo gen pou yo vin chache ti kòb yo labank paske yo nan grangou, paske depi yo peye yo, fòk yo vin labank. Men imedyatman polisye yo menm y ap vin labank, yo pran, yo pran Polda, ki Polda ke Raboto pa byen avè l, yo pran l, yo mete nan machin, yo vin avèk Polda Raboto. Imedyatman, sa m pa di sa e bon polisye, bon polisye pa nou yo non, sa se fo polisye, paske nou menm n ap fè yon batay, nou pa gen pwoblèm avèk lapolis. N ap fè yon batay ke nou gen pwoblèm avèk Jovenel Moïse ki kenbe peyi a, k ap souse l. Konprann, nou pa gen pwoblèm avèk lapolis. Imedyatman, fo, fo. Menm Jovenel Moïse sa m di nou, ansyen senatè Youri Latortue t ap batay anfas li. Dayè l te nan opozisyon. Èske nou tande, èske nou konprann? Ebyen menm Aboulò sa a, li te gen menm pozisyon avèk senatè Youri Latortue. Ann kontinye tande. E tout tan y ap bwè, y ap bwè, y ap bwè byè avèk Polda lakay Polda, yo vin avèk Polda Raboto, nou menm, e nèg yo pa vle wè Polda, yo menm yo kouri dèyè polis yo pou ale avèk Polda. Alò, machin lapolis ki te pran 13 bal la, se fo polisye ki te ladan? Se fo polisye paske yon bon polisye pa tap chwazi mache avèk yon bandi pou vin Raboto. E Raboto, e depi ou vin nan bank lan, se Raboto vini. Paske se seremoni ki te fèt pou manifestasyon soti. Aboulò, yo voye foto wi papa, ou gen kagoul nan figi w wi, kote w gen zam nan men w papa. Ban mwen Abolò. Gen de moun ki konnen w trè byen wi. Ou gen gwo zam nan men w wi. Ou ka voye l pou mwen, ou ka voye l pou mwen. Ou ka voye l pou mwen. Abolò, yo voye foto ak kagoul nan figi w papa. Abolò, ou gon mayo k rele ki gen sou li Hollister epi kòmsi ou on ti jan klè. Kòman? Bon, èske sa se Abolò? Nèg a, oditè a di se li, n pa gen prèv. Men nou mèt voye l pou ou pa WhatsApp? Voye pou mwen pa WhatsApp. Misye ap pale, non, misye gon deklarasyon l ap fè, nou dakò? Wi, Abolò. Ann pase, Abolò poko ale, poko ale, ret sou liy nan. Ban m fè w tande vwa a. Ok, n ap fè Abolò tande son an pou nou wè si se prèske menm vwa yo ye. Abolò ret la wi, pa deplase mon frè. M trè renmen w paske ou se yon nèg k onèt, ou nan pale, ou pa pè pèsonn. Ann ale. E ann ale, ann tande. Nou menm nan Gonayiv, nou di nou la batay la pa nou granmoun paske m tande nou di ap gen lekòl pou m konnen nou konn sa k Gonayiv la deja e sitou Rabo tou. Se sèlman nou pral atake nou nòmalman ke gwo manch nan men nou, tout sòlda k ap la ke nou te Pòdepè an granmoun. Ban m reprann, ban m reprann, ann ale. Antouka mesye, bagay yo konplike. Ebyen, menm Aboulò sa a, se rezon sa a pou lakèl yon nèg tankou, ebyen, Youri Latortue, li nan gwo kouri nan moman n ap pale la. E n sonje, ULCC fè rapò deja, non mesye a nan rapò ULCC. Bagay yo konplike, bon, m pa anvi di sa k pral rive a, men n gentan gon soupson de sa k ka rive avèk ansyen senatè Youri Latortue. Non pa m, se Jean Duckens Louis. Yo souvan rele m vwa rezo a, vwa enfòmasyon an, vwa tout peyi a, vwa sans voix a. N ap kwaze m nan pwochèn emisyon Analiz sans limite. À la prochaine.